gosh, mwen desann rele m ta Eliza. Oh my gosh, non. M konnen. On fanm ou konn kijan m okipe fanm nan. Ou konn kijan m okipe fanm nan men. Men si m pa la avè w, fò w ka konprann mwen tou, ou konprann? Imajine w si se Ayiti ou fè sa la, ou konprann? Monchè, ou konnen, ou konnen ban m di w yon bagay. Ou konnen m gen respè pou ou. Men ou wè konsèy ou yo, kenbe l pou ou. Kenbe l pou vi, ou wè vi prive pa m mwen menm, m pa dakò nèg rantre ladan l konsa. Ou pa pran mwen pou anyen. Kè m ap dechire chak pawòl ou repete. Se renmen ke mwen renmen w ki fè n pa kite. M espere sa va chanje. Fanmi an gaye, tout moun divize. Ou ap fè vagabon ki p ap rapòte w anyen. Fanmi an gaye. Sa w vle fè la kounya? I don't know. W ap viv nan kay a, sa w vle di la? Ou vle met vi m an danje, vi w an danje, vi relasyon mwen avèk sa w an danje? I don't care, m pa care ke vi m an danje, vi w an danje. Bon m vle met vi m an danje epi pou vi pa w pa an danje, se di w plis renmen vi pa w ke vi pa m? Hello? Konsa non mwen. Non, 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 non. W ap chwazi ant sè m lan e mwen menm paske ou te deja konnen avan ke se. Sa w di la? Pardon? M ap chwazi ant sè w la e ou menm? Wi, paske w te gen deja, avan menm ke w te nan relasyon avè m, ou te konnen se sè m li ye, non? Ou pa t konnen? Wi ou non, ou pa t konnen se sè m li te ye? Han? M pa sou fè chwa. Ou pa sou fè chwa? Sa afè pa w, m pa nan fè chwa. Anyway, ou konnen yon bagay, m ap kite w pou w reflechi avèk sa w deside fè. Vye bout pòt sa yo k ka achte l? Shit! Ala tenten mesye. Kouman manzè sòti mete m cho la? Yon lòt kalkil wi. E grimèl la dous, nwa dous. Ala kafe o lè. Ou pa pran mwen pou anyen. Kè m ap dechire chak pawòl ou repete. Se renmen ke mwen renmen. Bonsoir. Kòman nou ye? Jodi a m panse li enpòtan pou sa m pral pale a. M pa t vle anpil moun vini paske mwen konnen ke anpil nan nou, mwen jwenn ka sa souvan, gen anpil nan nou ki vini pou kesyon de vyolans. Vyolans ki genyen nan relasyon, nan fwaye nou. Mwen toujou jwenn plent pou sa e m toujou jwenn anpil moun ki vini se akoz de sa. Mwen konnen an Ayiti sitou, li nan lemond antye men an Ayiti, mesye yo pa respekte kò medam yo, kò manman. Mesye yo toujou konnen ke yo ka leve men sou nou jan yo vle, yo ka maltrete nou jan yo vle, apre pou y ap pote bonbon, sirèt pou nou, pou nou fè konnen ke yo renmen nou. E pa fòt mesye leve men sou nou. M toujou jwenn sa. Men dèfwa èske nan nou menm fi la, se pa nou menm ki pouse mari nou a fè yon seri de bagay? Fason l ap pale avè nou ke nou pa ba l respè oubyen ke fason nou reponn li ki pèmèt ke nèg sa li arive tire sou nou. Dèfwa tou, konn gen nan nou menm ki pouse mari nou ayisyen N ap di l ke de seri de bagay nou konnen nou menm li menm li pa ka fè l. N ap di l pou l ba nou de seri de bagay nou konnen l pa ka ba nou. E m konnen medam yo nou pale anpil tou. Wi, nou vrèman pale anpil. Se pa tout gason ki renmen pale anpil. Gen gason ki pa renmen lè madanm li ap pale anpil nan tèt li. Defwa nou konn wè li prefere sòti, li kite nou, aprè kèlke minit li retounen nan kay la oubyen genyen ki konn menm arive dòmi deyò, aprè yo rantre lakay yo. Poukisa? Paske yo pa renmen pale anpil moun. Kiyès? Didi chérie. Antre. Baby. Oh, baby. Kòman se ye? Anfòm bobo, e ou menm? Anfòm wi babe. Men, fòk chita men. Mete la pou ou. Ok. M anfòm cheri. Ou konnen cheri aprè skandal la m pa wè w. Sèlman nan telefòn nou pale, ou konn sa pap rete m byen tèlman cheri. M te sonje w baby. Bobo, ou konnen, tout bagay. Ou konnen e konsa tout bagay toujou ye, so, nan lavi, dèfwa tout sa w vle yo, e pa yo ki fèt, men ou konnen. N ap lite, n ap pran kouraj. Ou te manke m cheri. Mwen menm tou bobo, ou te manke m anpil. So, m pa ka tann pou m te wè w vin la bò kote m jodi a. Han? M love ou anpil baby. E, aprè? Bon, jis, m pa tèlman vini paske konn se yon manti m di m al nan kou. Ok, epi m vin di m vin nan fwaye avèk bèk vin la paske se yon manti m bay. Paske m tèlman te anvi w cheri aprè semèn nan m pa pote m byen ditou paske se nan telefòn sèlman m pa konn jan w ye, si w byen, si w, m pa konnen baby. Bebe, ou konnen nan lanmou toujou gen sakrifis. Ya cheri. Ou konnen tout sa w fè fòk gen yon sakrifis pou sa. Sa vle di ke sa yo, fò w te atann ke w ap jwenn yo kanmenm nan lanmou. Wi. But fò w ka konprann moun yo, se pa fòt yo, men si ke w renmen m tout bon, fò w ka fè seri de aksyon sa yo ki pou pwouve m ke ou vle avè m tout bon. Wi cheri, ou konnen m renmen w, m jis, ou te manke m cheri. Sa fè yon jounen w ap pale la, li pa janm reponn ou, li pa janm di yon mo. Konsa tou genyen se vyolans lan ki wè pou fè. Paske li ka kontwole emosyon l, li wè ke se vyolans lan ki bon pou li, li vrèman emosyonèl, li fè vyolans. Sa se yon bagay mwen ka di tout fi gen lakay yo ke nou ta sipoze chanje sa. Paske dè ke w ap pale avèk mari w, w ap rann li repons, gen de repons ou ba li, se nòmal ou ka eksite moun nan pou l tire sou ou. Men pou evite sa, nou menm nou gen bagay nou ka fè. Nou gen bagay nou ka fè pou evite sa. Paske gen nèg ki tèlman jalou, li pa vle madanm li pran li avèk zanmi, moun, li pa vle fè zanmi, li pa vle fè zanmi, sitou gason. Men m p ap di pou nou dakò sou kesyon sa, paske yon moun pa ka anpeche yon moun zanmi avèk yon moun. Yon moun pa ka anpeche. Imajine w ke, ok, whatever, si moun nan sèks opoze avèk ou, li pa yon pwoblèm si ke ou ka gen yon amitye avèk li, ou gen yon amitye. Mwen ta swete ke nan nou menm ki la, gen mari nou k ap tande nou, eseye chanje yon bagay lakay nou, ke nou wè a chak fwa nou fè l, mari nou frape. Eseye chanje l pou nou wè si sa ka mache. Si tout fwa sa p ap mache, mwen p ap di nou rete nan relasyon. Men si ke nou eseye chanje lakay nou, gade wè si sa p ap mache ankò. Wè si sa p ap mache, wè si p ap gen yon chanjman lakay mari nou e lakay nou. Sa ki pase, Didi? Didi, sa fè wout lekòl ou? Manmi! Kote w pral la? Gen blokis! Sa w fè m konprann la? Tande m manmi, gen blokis, m pran yon moto. Sa se wout lekòl ou? Manmi cheri tande m, te gen blokis. Epi m pran yon moto, moto a vin depoze m la. Kòman sa? E kòman chemen w fè gaye konsa Didi? Kote w pral la? Ou konnen timoun yo pèdi gaye tèt mwen manmi. M pa konprann, sa m konprann nan Didi? M pa konprann, kote w soti la Didi? Manmi, e pa lekòl m t ale. Ou ka fè m konprann ou? Manmi m t ale lekòl. Si w konprann ou ka ban m manti, m ap koupe tcho tande. Manmi lekòl m t ale. Mache pou mwen, mache, mache. Manmi poukisa w mete m nan lari a konsa manmi? Eskize madam, eskize, ou ka ban m yon ti tan silvouplè? Wi, nou ka pale wi. Wi, ba, se. se jis kòmsi mari m, m kontan de mari m. Ke m gen plizyè tan ansanm avèk li, m gen nenpòt 5 an ansanm avèk li. Men li se yon gason ki tèlman danjere, kòmsi renmen bat mwen, leve men sou mwen, menm nan lari l jwenn mwen, kòmsi li sakaje m, nenpòt zanmi fi, zanmi gason, li maltrete m, li fè m wont nan mitan tout moun. M pa konn kisa pou m fè ansanm avèk li, ou konprann? M te di kòmsi lè m vin nan reyinyon ansanm avèk ou, m ap poze w kesyon an pou m wè si w te ka ede m. Si w te ka gon solisyon pou mwen. Ou lekòl toujou, non? Wi, mwen nan inivèsite. Se li menm ki peye inivèsite pou mwen. Se li ki fè tout bagay pou mwen paske manman m ak papa m mouri. Se li ki pran responsabilite m an antye. M te chwazi poze w kesyon sa an prive. M pa konn kisa w ka, kòman w ka jere sa ansanm avè m paske bagay la dejenere. Men èske w ap viv nan kay avè l? Wi, n ap viv nan kay. N ap viv nan kay. Ban m di w, ki dwa w genyen pou w al nan telefòn mwen? Kòman ki dwa m gen m al nan telefòn ou? Telefòn mwen se pòtab li rele, se pòtab that's mean pou yon sèl grenn moun, li pa pou 2 moun. Èske m konn al nan telefòn ou? Pa fè m al nan telefòn ou. Ki grand sè w ap pale m? Ou nan menm kay ansanm avè m, telefòn nan la m al ladan l, kòman fè pa al ladan l nan? Èske m konn al nan telefòn ou? Se ou menm ki pa vle al nan telefòn mwen, men se telefòn nan la m ka al ladan l, m ka fè sa m vle ansanm avèk li. Men se pòtab li ye. Ou pa sipoze al nan telefòn mwen. Wap vin wap vin al nan telefòn mwen wap vin wap vin rele mari w di lap vin di zap dat. Kòman m ta rele mari m pou m di sesi sela? Se nèg mwen l ye cheri, se nèg mwen l ye. Si m remake yon bagay, m sipoze al kote l pou poze kesyon. Kisa w remake? Ki remak ou fè ma chérie? Remak ke m fè se ke antanke sè m, ou konnen Cyber ansanm avè m mwen ye. Ou konn sa trè trè byen. Tande tande cheri. Ou konnen trè byen se ansanm avèk mwen li ye, se mwen menm ki prezante w li. Kòman, kòman mesaj ou fè sou telefòn li? Kòman m pa poze l kesyon an? Sitiyasyon an vrèman difisil pou ou paske bon, se jalouzi kanmenm ki koz li ka pran Li brit, li jalou, on ne peut plus, mwen m pa ka sipòte l ankò. M pa kapab. M vrèman pa kapab. E sa k fè m vin la, m vin chèche yon solisyon. Sitiyasyon pa w la li konplike. E dèfwa nou jwenn sa souvan ke jèn fi yo akoz de yo se òfelin de mè, de pè, sa rive souvan ke se yon moun k ap ede yo. E moun sa li vrèman jalou paske li konnen ke l ap envesti nan yon moun, li pa ta renmen pèsonn lòt moun rapwoche l e sitou si moun nan pa fè yon klas ki avanse. Sitiyasyon an vrèman difisil pou ou. Men sa m te ka konseye w, pandan ke se li menm ki ka ede w avèk lekòl ou an, eseye evite de bagay ou konnen ki ka fè fache. Evite rantre zanmi sou ou, moun ke w M pa vrèman gen zanmi, se bèl sè l lan ki kòmsi ki lakay mwen, ki toujou vin wè m avèk yon lòt zanmi li genyen, ki toujou vin wè m, se avè l nou pale. But menm avèk zanmi an, li panse kòmsi m nan yon bagay M pa nan anyen. Se sa bagay pou regle ansanm avèk nonm ou an. E si w pèsiste m plis, ou konn sa k ap pase? Ou konn sa k abitye pase? Sivouplè, pa reveye m sou nich mwen. Sè m, rann mwen yon sèvis, pa ekri avèk nèg mwen. M ap rann ou yon sèvis, m pa pral nan telefòn ou an. Enben cheri, ou konn youn nan grenn bagay w ap fè pou mwen, w ap met kòd nan kou ti chen w lan. That's it. Kòman m mete kòd nan kou ti chen m nan? E si w pèsiste m plis, m ap fè bouch ou pèdi gou wi. Ah, sè m cheri, m pa bezwen nan kòd ansanm avè w. Li mye ke m kite espas sa ba ou, paske pasyans mwen deja bout la. Pa ale nan anyen avèk mari m, se sa ke m di w. Ou remake mal. E si m ta al nan yon bagay avè l? Li pa bon menn. Ou pa yon chyèn, se yon moun ou ye. Se chen k pran chen parèy yo, se yon moun ou ye. Ou konnen m ansanm avè l, konnen kòman. Oh, li mye ke pran plas chyèn nan. Byen sûr ke wi. M pa wè w gen ke sè m. M pa wè w gen ke, m pa wè w anyen. Kòman li mye ou pran plas chyèn nan? M ka mete yon fo, ou pa wè li sou-antandi, hello. Ah ok. Men silvouplè sè m cheri, rann mwen sèvis. Ti tèt mari m nan. Ma chère, ou kòmanse rablabla la twòp tande. Ou radote la twòp pitit. Ti tèt mari m nan. Ki ti tèt mari m? Ban m wè kote m pitit. Depi kilè w marye? Depi kilè w marye? Nèg lan se nèg mwen li ye. Gade yon pwoblèm pitit. Ou ka jwenn nenpòt lòt nèg. Ban m vag please. Men se konpòtman l ki konsa. Nou gen pou nou pale sou sijè paw lan paske nou gen yon randevou fò m ale. Ok madam. Donk m panse ke mwen ka gen kontak ou prive. Wi, wi, n ap fè sa epi. Petèt nou te ka kominike plis. N ap pale epi w a ban m yon solisyon. Mete pou mwen epi n ap pale plis de sa. Ok. Pa gen pwoblèm konte sou ou, w ap ban m yon repons paske bagay la anpil, li vrèman fè m mal e m pa konn kisa m fè. M ap kontakte w prive epi nou pale de sa, ok? Dakò, mèsi bokou wi. Dakò, mèsi madam. Mèsi. Chak pawòl ou repete se renmen. Papi, kòman w ye? M anfòm cheri. Ou manke m cheri. M manke w? Wi, anpil. Oh. Sitou nan moman m ap pase, gade moman la, la, lakay mwen. Anpil presyon, anpil presyon. Sa fè m kontan papi. M gen yon bagay pou m di w wi cheri. Avè m al kay Debi an, li di m ou kwaze avè l nan lari ap soti avèk yon moun ki sot nan yon reyinyon. Ou tèlman ap fè jalouzi pou li, ou menm arive bat li menm. Sa k pase? Cheri, ou konnen fò nou fè devosyon an wi, paske ou konnen m avè l toujou cheri bebe. Ou avè l toujou? Sa vle di, ou konnen fò n met may, n ap toujou may. Kilè w ap kite l? Ou pa chwazi kite l? Fanmi an gaye, tout moun divize. Ou ap fè vagabon ki p ap rapòte.